fè l gen kouraj, mesye, pou l ap mache nan solèy cho konsa. Bon, mwen, misye t ap mache la, m ap imajine, jan m wè solèy la, m pa santi m te ka fè anyen. Bon. Bon, pa gen anyen, men yo pa mete okenn travay, pa gen okenn leta ki mete okenn travay, pou ta di ou ta fè yon ti travay oubyen ta gen kèk gran nèg nan zòn nan, bon gran nèg, pou ta di w ap fè kèk ti djòb pou yo ta ba w yon 50 goud, ou ta pran ti pen ak kafe depi maten lè w leve, bon, pa genyen. Majorite gran nèg yo, sa de twa grenn. A e de twa grenn ki genyen men yo pati. Kounye a m pa konn kòman m pral fè. Men mango, lapli pa janm vle tonbe, atè dat mwen yo la, yo rete tou chode, yo pa janm. Jan m wè la, grangou deja touye moun. Bon, m pa konn kisa m. Ou ta di ou ta jwenn yon kèk ti ledi la, k ap pase nan zòn nan la. Li ta pale avè l, li ta met may la, li ta jere w, li ta kòmanse vòlè ti kòb manman l, li pote ba ou pou w pa ki bay. Konn pou zòn lè a, lè bèl. Lè a gen bèl ti pati. Pou nou vin dat nou bò isit la, fò n fè yon ti mache bò isit la tou. Lè sèl la konn ap pede vini kanpe. Oh, nou fèk vin nan zòn nan, nou pa ka pran tan nou konsa. Ebyen, fò n fè yon ti mache pou nou wè konsa. Kòmsi, pa gen bò isit la san nou wè pati, pitit. Fò n mache pou n fè yo wè nou, pitit. E yo konnen nou tou. Depi sou zòn sa, èske ou wè gen bo gason la? A m pa menm figi zòn sa menm. M byen Pòtoprens wi. M pa benyen ti bagay. Konnen pwoblèm peyi a ki fè nou deplase vin nan zòn sa la. Se wè sa m te toujou nan bogòs la deja wi pitit. Sa m rayi bò sa la nèt. Lè fini n ap fè yon tou devan pou nou wè si n jwenn yon ti grenn. Ah, ou ka wè m jwenn yon ti grenn epi ou ka wè m pa fè m pwòp menm. A voye l anlè, m pa trape l. Sa k bon yo pa vin ba l anvan non, sa k sal yo lèd yo k ap rive sou ou. Yo sou moun yo anlè. Pa manti vre non. Bay moun, m wè se moun sal sa moun ki bò isit la. Yo jis sou figi yo. An byen Pòtoprens wi tout. Nou fè n ap fè dèyè a. Nou pou pral dèyè a. Nou fèk parèt. N ap fè yon ti kanpe. Menm si ta yon solèy cho la, nou fè yon ti kanpe pou nou poze ti pye nou. Non, wè se lè konsa la, m t ap sou fè sa la. M pa jwenn ki ide pou m pale. W ap jwenn pitit, n ap jwenn pi devan. Pi devan. Bon, depi sou figi yo la gentan wè yo saj, nou menm pi devan. Ale. M pa devan. Pi devan. Bon, kèk ti ledi ou ta tcheke nan zòn nan la, bon, yo pa pase la souvan. Ou ta di, ou ta koze ansanm avè yo, ou ta fè yo kòmanse al leve tapi kay manman yo a oubyen kay papa yo, bon. Ou ta jwenn kèk ti kòb konsa tou, m t ap ka viv menn. M rayi vi sa menn. Poukisa Bondye te fè m pòv menn? Kounye a menm pòv, moun pa wè de mwen. Wè, kite m te gen lajan la pou wè. M t ap yon gwo moun nan sosyete a. Kounye a la m pa gen kòb, m pa gen fanm ki renmen ki vle renmen avè m. M pou kò m. Men mango pa vle m. Mango ap fout touye m menm. M aprann ke gen yon lè konsa m mouri menm. M pa ka rete mouri grangou menm. Eskize m, medam. E sitou fanm m deranje. E oh, poukisa? Non, m panse se yon pwoblèm m gen avè m. Paske m te anvi di yon bagay, men m pa konn si sa ap deranje w. E Epi talè. M ap tande w, wi. E pa paske m konsa ou oblije ap imilye m. M panse e moun ou ye, e moun mwen ye menm jan avè w. M panse nòmalman fò w ta eseye konprann mwen. E non pa m se Gran May, m abite tou pre a. M fèk vin abite bò isi a parapò ou konnen sitiyasyon peyi a e vrèman pa bon. Ou konnen m fèk vin ret nan zòn nan. Poko, ban m di w pawòl. Èske ou te kapab nan fè prezantasyon avè m? Bon, nòmalman m panse depi ou kanpe yon moun, nòmalman gen yon ekip bagay ki ka degaje. Sa ka toujou rive nou fè ti konvèsasyon. Woy, poukisa w poko, mwen ap preche nan tèt mwen, m pa legliz la non, pi dayè, ou preche la nan tèt mwen twòp. Preche nan tèt mwen la twòp, tande. Ann ale. Bon, anfèt, si m ta di w sa m t ap di w la dirèk, èske w panse li t ap fè w plezi? M ap tande w, wi. Kòman w t ap panse? M ap tande w, sa w ap di a, wi. E pale, pa pale bagay serye a pou m pa. M ap tande w, jenòm. M panse ou pa ta sipoze ap mete presipitasyon sou mwen. Ou ta sipoze ban m yon ti tan. Ou konnen mo sa yo se de mo ki vrèman difisil a sòti nan bouch yon gason. E sitou lè l kontre avèk yon si bèl fanm. Malgre m ap gade w la, sosyete a ka twouve w bèl, men pou mwen menm, nan je m ou vrèman lèd. Ey, kenbe bouch ou. Se pa rapò ke. Ou tou sal, w menm benyen menm. Ey, poukisa w li nou la? Ou wè lè nou kareman ap vin di, oh, l tou lèd. Ou tou lèd. E gade nou pou M pa di w sa. Bon m vire pou ou. Ou tou sal. Èske ou ka gen bèl moun sa yo nan fanmi w? Gad zong ti gason, w ap vann chabon? Mezanmi. E, eskize m, m pa di w sa pou m te choke w. Men m te jis vle fè w santi kòman ke m renmen w, men pa rapò jan ke m renmen w, sa pèmèt mwen. Epi ou menm gen bon sans menm li. Bon, sa pase kabrit la oubyen sant ou? Prèske menm, m ekspere, m pa ka ekspere non. Fè yon ti bak, fè yon ti bak. Eskize m, m pa konn si m ta renmen. Ey, retire men w sou mwen, pa manyen m. Ou santi, oh, fò benyen wi. Fò benyen, ou santi. Epi tou, ban m di w, va lakay ou, va lakay ou. Gade tal. Ay, San ni pye.